Bonswa konpatriyòt, non m se Naïdji L'innovateur. Donk, n ap antre egzakteman nan istwa la. Ebyen, kisa l ye? Premye peryòd kolonyal. Ispanyola te premye zile ki te dekouvri pa Kristòf Kolon an 1492. Apre sa, zile a te divize, eskize m, an de pati. Pati espanyòl la, Repiblik Dominikèn, jodi a, ak pati fransè a, Ayiti, jodi a. Pati fransè a te vin tounen yon plantasyon ki pwodwi sik ak kafe. Sa ki ta mennen nan yon gwo demann pou esklav afriken.